Konbyen tan w fè avèk ti linèt an kachèt? Rigolo, non. Ou serye? Pou lè w pran vye ti linèt ki pa swen nan mami. Si ti linèt gon goud nan men l la, e kòb pipilon nan. Si ti linèt ka gon 30 mil dola oubyen 20 mil, e gras a pipilon wi. Aprè, ti linèt nan studio misye ap dòmi. Ti linèt ap dòmi nan, kounya la, men pwoblèm fanm Ayiti wi. Lè nèg yo sot Miami, yo panse nèg yo nan lwil, nèg yo ap byen mennen. Menm si nèg la pa nan foot locker, l pran yon vye tenis 100 dola, yon vye tenis 60 dola, nèg yo pran nan sèl. Nèg yo mete 50 ou 60 dola mete nan pye yo. M pral ba w yon verite, m pral ba w yon verite. Donk w ap reponn, w ap reponn. Èske nou pare? Konbyen tan w fè avèk ti linèt an kachèt? Rigolo, non. Ou serye? Ah, non men, non men, se yon kesyon m poze w. Mwen m gen bagay yo la. Ok, ok, pran yon ti souf, men dlo, men dlo. Pran yon ti souf, men verite pa w la. Ou pare? Hein? M ap tann ou. Ou renmen timoun, se sa? Anpil. Men ou pral gon pitit. Fed pa ansent, non? Non, pa Fed, non, ex ou. Wi, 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 ou pral gon pitit. Wè, wè, m pa vle sa, men ou pral gon pitit. Ou pral gon pitit. E m sur ke, ou wè jan m ap gad Fednaelle la, Fed, ou sanble yon moun k ap chache yon verite nan sa m di a. M ap chèche paske m tande sa. Ah ben wi, ou pa ansent, pa vre? Non, m pa ansent. Men ou pral gon pitit. M pral gon pitit? Wè. Yo pral ban m yon timoun pou m adopte oubyen? Non, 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 pou yon ex ou. Mwen k mete l nan vant manman an. Paske sa pale, sa pale kèk tan la. Ah, e manti. Ou pa bezwen pè fi a, monchè. Wè, ou pa, m se yon moun ki trè kalm. Ok, ou mèt pran ti souf. Wi, pou kesyon ti linèt la. Nou pa ka pase sou sa. Ah, non, m pa vle pase sou sa. M pa vle pase sou sa. Men Rigolo. Paske pa gen moun ki te konnen, se te yon bagay ki te vrèman an kachèt. Kòman yon bagay ki te an kachèt? Ou potko avè Lion. Men pa t gen relasyon antre nou. Non, te gen. Depi wè m di w. Te gen. Non, men pran yon ti souf toujou. Pran yon ti souf toujou. E, wi, Baby, ede m! Ah, kisa pou l ede w la? Nan sa w ye la, kisa l ka fè pou ou? Ann tounen sou kesyon an. Donk, ou pa konnen w gon ex ou k ansent pou ou? Non, m pa konn sa. Ou sur, Lion? Pa gen ex mwen k ansent pou mwen, monchè. Lion, e pa pou anyen non m poze w kesyon an, Lion. Ou wè la, li t ap tou gen, ou t ap, li t ap tou rekonèt. Rigolo, m pa vle sou sa ankò. M tèlman renmen timoun, nenpòt jan l tonbe a, m ap pran l. Waw. Antouka Rigolo, bon, ou konnen kòm, ou konn kòman Ayisyen ye, yo toujou ap melanje bagay yo. Yo toujou ap. W ap defann, w ap defann mari w? E pa nan pa, Non, nan repons pa m nan. Ah, ok, afè pa w ap jere la, ou menm. Pa, pa di pou, e sèl mwen poze kesyon ansanm kòmsi m pa ka defann mari m, m pa. Non, ou nan pwoblèm, li nan pwoblèm. E ide a sa? Ide a sa? An menm tan pou n pa soutni lòt. Non, ou konn sa w fè a, Rigolo. Ou konn sa w fè a. Jan w poze kesyon an. Sorry, se nès, ou tande? Se te ide a sa. Pou youn pa soutni lòt. Men mesye yo entèlijan. Men m wè kou a. Men m pa gentan koule kou a. Ou pa gentan koule l. Donk, men tande, mwen menm ba w okazyon pou di Fednaelle ke ou pral gen pitit la. Non, men se serye. Ou wè si, bon, m di w sa ankò, m tèlman renmen timoun Rigolo, menm lè m te marye. Poukisa sa? Fanm ta ansent mwen deyò, m ta vin di madanm mwen, you know what? Non, ou gen ide fè sa ou? Non, m onèt, m pa ba lajan l ye a. M t ap di, baby, you know what? M gon fanm ki bòs mwen. Ou poko ka di l. Timoun nan li menm, li pou ryen nan sa k fèt la, pou sa m ta abandone l? Li pa t rele m al fè bagay a manman l, pou sa m ta kouri kite l? Deja m viktim de sa, m pa pral fè sa mwen menm. Ou manke strong wi. Ou manke, non, m konn sa m ap pale a, monchè. Ou manke strong wi. Paske ou wè, m konprann ou, m konprann sa k pase a. Ou tèlman di a Fednaelle, lè nou resi jwenn kote pou nou mete w alèz la, epi ou rann ou kont ke ou pa ka bay verite sa. Bon, m di w, m di w la verite. Wi, bay verite. Si se vre, bay verite. Men la kounye la, la, vin gon pwoblèm. M santi w gon dout. Si m ap bay verite a, nou twouve l pa verite, se manti pou verite pou nou kounye la. Non, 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 se pa manti. Mwen ba w verite la. Men si Fednaelle ap fòse m di bay le kontrè a ki pa sa. Non, paske jan Rigolo poze kesyon an, m pa konnen. Rigolo poze yon kesyon, M pa di w bay Rigolo verite, ou sèlman reponn, kite w reponn. Men w ap fòse m bay, w ap di m bay verite. Sa m bay pa verite. M pa konnen. E sa w vle tande ak verite? Paske m konnen ou pa gen fi ansent, m konnen sa. Ou pa konn sa, men w ap di m bay verite a, bon m di non, m di m ap bay verite. Non, tande, li gen dwa pa konnen w gen fi ansent, men mwen m konnen. Paske fò m ba. E paske w konnen an, wi ki fè m bezwen konnen vre. Bon, m pral gate sa nan men w. Kounya la, Men w ap pwomèt mwen ke w p ap nan kont avèk Fednaelle sou plato a. Paske la ou manke nan kont avè l la. Non, nou p ap nan kont, monchè. Ou si sa? Ah Alèz. Strong, m pral fè apèl a konsyans ou. Lion. A moun ou ye a. A, èske nan lavi ou, Lion, ou pa janm trete Fednaelle de, anfèt, nou ka konprann. Èske ou pa janm trete l de Non. Kòman m fè gen la? Non, e pa vre. On flannè pa trete on fi konsa. Men ou konn joure l, ou konn leve men sou li. Wi, wi. Non, pa vre. Wi. On sa janm leve men sou cheri a. Lè w ap ba l tap? Lè m ap ba l tap. Fednaelle, ou konn pa vin nan kont avèk Strong. Lion. Ah, I'm so sorry. Lion, non, ou twò pre. Non, ou twò, I'm désolé. Ou konn pa vin nan kont a misye. Men konsyamman, pandan m ap gade w nan zye m, fikse w la, misye pa janm leve men sou ou. Non. Li renmen fache, Non, lè l fache, se yon lòt bagay. Non, misye, lè misye fache, se la guerre dans le Golfe. Nou konn sa. Li pa leve men sou mwen. Misye bosal nan fache l. Nou konn sa. Men se pa fòt li. Bon, mwen, Dosye k ap mennen la, se dosye fantom. E se dosye fantom ki kase mete nan men tout atis yo. E nou gen dosye fantom ki kase mete nan men tout atis ayisyen yo. Misye kase mete nan men tout atis ayisyen yo. Kote nèg yo, lè w pran nèg tankou Tony Mix. Tony Mix se yon DJ ki pi visye an Ayiti. Tony Mix mawon, misye fèmen ni Instagram ni, misye fèmen ni Facebook li. Tony Mix fèmen tout bagay pou l pa pale de Jovenel Moïse. Pandan Tony Mix te konn ap frite anndan palè nasyonal, pandan Tony Mix te konn al grate graten anndan palè nasyonal, te konn al manje rès Jovenel Moïse. Kounye a nèg sa yo, tout mawon, yo lage prezidan nan goumen pou kont li. Ala kote Ayisyen mechan mesye. Ala kote Ayisyen me, ala kote Ayisyen pwouve m nèg yo mechan. Ala kote Ayisyen mechan mesye. Ala kote Ayisyen pwouve mesye n ap mouri sal, n ap mouri santi. Kounye a Tony Mix, Tony Mix nan mawon. Tony Mix nan mawon, Tony Mix kite Facebook, Tony Mix kite Instagram, Tony Mix kite tout kote nèt. Pou l pa poste prezidan peyi a, Jovenel Moïse, on nèg ki t ap rele Jovenel Moïse papa. Tony Mix te konn rele Jovenel Moïse papa, afè m pa bon monchè jodi a m grangou, kisa w ka fè mwen? Epi nèg sa yo, se pa fyè pou y ap poste prezidan peyi a. Men nèg sa yo gen bòs. E pa bliye, e pa bliye vakabon visye sa yo, nèg sa yo gen bòs. E mwen k ap pale mesye. La se Jimmy Danger k ap pale. E bann visye, nou pwouve m nou mechan nou visye. E dosye Tony Mix lan, e pa dosye m ap kite kounya. E dosye m gen manyen la detanzantan, e dosye m ap touche la detanzantan. Men dosye ki enpòtan, se dosye Lion e dosye Fednaelle. Dosye Lion, dosye Fednaelle la, se li k ap mennen. Lè w pran fanm tankou Fednaelle, Nan men fanm fanm konn ki kote l ye. Si e fanm si e si e fanm Jeremi, fanm Jeremi cho anpil. Oubyen si e fanm Kafou, fanm Kafou, fanm Kafou pa dous tou non. E Fednaelle genlè se fanm Kafou. Fednaelle se fanm Kafou paske fanm Kafou pa dòmi non papa. Fanm Kafou e fanm ki bandi epi mete granmoun sou. Si w vle kraze met granmoun sou. Gen anpil nèg ki di m Shabba, non Shabba li menm, Shabba te konn met manje nan bouch timoun Jovenel yo. Shabba te konn rele Martine, Shabba te konn rele Martine manman, matant. Shabba te konn rele Martine matant manman wi. Shabba te konn rele Jovenel papa wi. Kounye a Shabba mawon wi. Shabba rale yon vye foto l lage sou Instagram. Ala kote nèg yo mechan mesye. Shabba rale yon vye foto, Shabba lage sou Instagram, l ap pase moun nan betiz. Pandan Shabba pa ka poste yon foto kote l t avèk prezidan an anndan palè, kote yo t ap manje. Mesye atis ayisyen yo nou salòp nou visye. E m nan bounda nou, e m poko ap fin avè nou. Ok e nouvèl ki vin jwenn mwen Medjine se fanm lagonav e Medjine m pa konn Medjine li rele Medjine ok Medjine se fanm Loulou klass tounen nan tounen nan show ou se mèt show pa koute moun kap dirije w se mèt show sa Loulou klass tounen lakay ou fè sa w vle Alò se kòmsi dosye sa e pa dosye m pral kite konsa Men kè m fè m mal pou ti malere a podyab, pou Lyon. E kè m fè m mal pou Lyon, ay lè pa fè m ale, paske kè m fè m mal pou Lyon. Lè w pran malere tankou Lyon, lè w pran ti malere, lè w pran ti malere tankou Lyon, ki pa gen ni anwo ni anba, kounye a gade se fanm sa ki ap okipe Lyon. Kounye a, lè w moute, ou pa lèd gras a Dye, ou gon vye dye tèt anba, ou te ka rale yon lòt fanm. Men kounye a lè w ap kriye pou malerèz, w ap fè tout grimas sa a. Pandan malerèz chaje 2 pitit nan mouda l, pa gen avni ankò. Lè w pran fanm tankou Fednaelle, pa gen avni ankò non. Lè w pran fanm tankou Fednaelle, pa gen avni ankò. 2 pitit nan mouda w, epi w panse kòm ou kich klè. Ou panse w ka ranse a figi moun. Ou gon ti ou gon ti flè nan men w. Ti podyab an Ayiti nou pran tan pou tout bagay, menm yon vye tenis nèg la mete nou pran tan sou li. Nèg la nan yon vye djaz ap touye 200 dola, nou pran nèg la pou yon pakèt bagay. Nèg la ka rive nan vye karibe lap dòmi podyab, menm yon bon pè diyèm li pa gen nan men l, a klè. Biznis sa, m gen poum pale sou sa, kòm Jovenel Moïse mouri, m reziye m map fè show a, m pa fè show a tout kè m, men fò m fè show a, men aprè antèman Jovenel Moïse, gen dosye m pral pale isi. Lè medam yo wè vye mizisyen tèt anba sa yo, vye gigè sa yo antre an Ayiti, yo panse yo se yon bagay. Nèg yo pa sou anyen. Vye gigè yo 200 dola ap touche. 200, 250 dola. E pa kòb nèg sa yo fè vle kòb klè. Kounye a lò kòmsi lò pou malerèz ki pa janm dòmi nan Karibe. Lò pou vye malerèz ki pa janm dòmi nan El Rancho. E nòmal nèg yo pran yo pran nèg sa yo pou Bondye. Pandan nèg sa yo isi la yo pa respekte nèg sa yo. Pandan nèg sa yo isi a la, nèg yo ap dòmi nan studio. Lè w pou nèg tankou Ti Linèt, e nan studio Ti Linèt ap dòmi. Lè w pou nèg tankou Ti Linèt k ap pran Fednaelle la podyab, Fednaelle panse se Bondye l wè. Ti Linèt se youn nan vakabon k ap rele nan Miami. Ti Linèt ap dòmi nan studio. Nan ti studio tèt anba, li dòmi nenpòt 4, e ladann misye dòmi. Men nou menm fanm ayisyèn nou pa konn anyen podyab, e Bondye. E Fednaelle pou m son akrena. E grenn malerèz si m jwenn m pap kraze. M sèmante sou sa. Fednaelle e grenn malerèz. Fednaelle se grenn malerèz si m jwenn m pap kraze. Paske medam nou boure m nou sal nou sòt. Lè nou wè nèg yo sot Miami nou panse nèg yo son bagay. Anpil nan nèg yo la se dishwasher y ap fè wi. Lave asyèt wi. Menm men yo pa ka fout. A di rès dosye sa. Rès dosye sa se dosye n ap kite pou wikenn. Rès dosye sa, se dosye n ap kite pou wikenn nan. Gen anpil nèg wè k al Miami la. Nèg yo dishwasher y ap fè. Nèg yo se asyèt y ap lave. Nèg yo pa anyen y ap regle. Nèg yo yon ti chanm 400 dola yo lwe, yo dòmi ladan l e y ap dòmi. Lè 4, 2000 moun kanpe flat. E m anvi danse, fò m danse paske la a fò cho a danse. E jodi a la se dimanch, fòk Jimmy Danger danse. M garanti nou. E m garanti nou jan sa e wòk sa ap danse. E mwen k ap pale mesye. E m garanti nou e jan Socha e klè mesye. Jan balay n ap danse e pou nèg ki pran nèg sa yo mete nèg sa yo nan nivo podyab, lè w pran malerèz sa podyab ki twonpe malere a, on nèg ki te anvi viv, lè w ap gade Lion k ap pale podyab, nou wè Lion, Lion te anvi Lion al travay atis, si e blòk ou pral leve, al leve blòk. Paske Lion, tout chèlbè, tout pale anpil la e kòb pou gen. Tout pale anpil, menm si yon fanm renmen w de lalin a solèy, depi w pa ka pote anyen pou li ou pa gen fanm. Lion, tout pale anpil ou wè k ap fèt la la, ou p ap travay ou pa sou anyen. Fanm nan mèt renmen w de lalin a solèy. Pandan 2 timoun nan men l k ap manje anpil. Kounye a la ou kounye a ou panse l pral pran w kòm yon nèg serye? Pandan ou pa ka regle anyen nan yon kay. Se chita la fè gen foli mete dread, fè grimas nan tèt ou, fè grimas. E fè grimas, mete yon vye dread nan tèt ou, kounye a kounye a kounye a la kounye a la ou panse fanm pral renmen w. Pandan pandan ou pa yon goud nan mouda w. Anben ok gason m fè grimas o wi fanm renmen w ou se bèl gason. E dosye sa e dosye sa se dosye nap fin avèl se dosye nap m pral danse mesye 1800 moun hahahaha 1800 moun mesye m pral danse e m deklare cho sa. Oh yeah, so Jimmy Danger pral fè yon ti danse e gen mizik pou m jwe. Atis, atis e ou pou jere tèt ou. Lè mwen k ap pale mesye. Ou s on atis se ou k pou jere tèt ou. Avan ba w pran ti, ba w presyon, ba w bagay, oh wi, ou se dis ou se dat. Ki kote atis? Ki kote brother? Pandan nenpòt bagay ap fèt ou pa janm ka patisipe, men w ap ouvè kò w, ou gen fanm. Si w te gen fanm, li pa janm twonpe w avèk ti linèt. Si w te gen yon fanm vre ki te vle jere w, li pa t ap janm twonpe w avèk ti linèt. Pandan w ap tande voice yo, oh wi cheri m ap vini, oh kote m ap vini an la, m pa ta renmen gen anpil ayisyen. Kounye a pou fanm ap di w oh wi m ap vini, m pa ta renmen gen anpil ayisyen. Kòmsi, kiyès fanm sa ye menm? Kòmsi kisa fanm sa fè deja? Kòmsi atis Facebook sa yo, atis Facebook sa yo panse yo wè mò yap mennen e yo tout kote le monde konnen nou. Fanm sa son atis Facebook. Fanm sa son atis Facebook ou pa atis paske ou poko travay pou pèp la konnen w. Ou poko kòmsi ou poko fè anyen. Ou poko fè anyen pou moun konnen w. Kounye a ou pa ka chita ap ba moun presyon, oh wi m pap vini, oh wi kote w ye a la. Èske gen anpil ayisyen? Gon kote ayisyen pa ye? Di m ki bò ayisyen pa ye? Guys lè ap mache la, 8 non la fò show a fini, men fò m danse avan show a fini. E m garanti nou Oriel Show, Jimmy Danger pral danse. E nou konnen m danse chak dimanch. Nou konnen show sa, e Jimmy danse chak dimanch. La nou danse chak dimanch. Kòmsi se la n bat nèg yo. Ou pa ka kòmsi ou gon fanm, ou gon fanm ap pale anpil oh pa kite moun wè w, oh pou moun pa wè m, oh sesi sela. Y ap toujou wè w. Y ap toujou wè w paske gon travay, gon travay ou pa fè. Oh wi ou pa vle moun wèw oh ak kiyès ou ye non m pa tande m pa Jimmy Danger m pa Jimmy Danger mesye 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 tande byen paske la fòm fini paske nou konnen show a fini a 8 è m fon ti ekstra m fon ti ekstra men la m prale la fòm ale paske show a la fòn fini guys we love you. E m renmen nou anpil e gen mizik nou pa jwe e gen mizik nou pa jwe m pa konn ap danse e 1700 moun e gen mizik m pa jwe men nap jwe yo weekend kap vini nou konn tanperaman show a e gen mizik nou pa jwe nap jwe yo weekend kap vini e nap jwe nan mardi retro e la mwen menm fòm danse jan sa ye la mèt mèt nou sa klè jan sa ye fòk Jimmy Danger danse. Jan sa ye fòm danse avè malè. Yo relem Jimmy Danger wi wi. Lè a rive guys. Isi Jimmy Danger rockstar mizik sa wi. Fòm danse mesye. Pwoblèm peyi a fèm mal men fòm danse. Jovenel Moïse nou pap janm bliye w hein. John Kerry Smith tonnè wi. Yo rele m Jimmy toujou. E n ap fini a 1600 moun, guys, we love you. E n ap gen pi gwo show a. E vandredi, samdi, dimanch, men nou konnen, e pa fòt mwen, e m fè show a, e Jovenel Moïse, e Jovenel Moïse, misye toujou nan kè m, e se yon nèg ki pa janm fè anyen pou mwen, men jan misye mouri a, m still renmen misye. Guys, we love you, se te Jimmy Danger Malè.